So, m pa konnen si nou gen chans gentan gade videyo reyalizasyon 17 jiyè a, kote nou pale de men pou ki rezon li se yon obligasyon pou nou tout nou kapab fè egzèsis fizik. Jan nou te di li depi lè nou t ap kòmanse, objektif nou nan STEPEN se dabò pou nou kapab vin gen yon disiplin pou nou kenbe egzèsis regilye ke egzèsis regilye nou tout ta sipoze ap fè pou ke nou kapab antreteni kò nou, pou nou kapab genyen yon pi bòn sante fizik e mantal. Paske depi fizik la li afekte, se sèten ke mantalman w ap afebli. Alright, so nan ti videyo sa, nou sèvi avèk yon pati nan yon ansèyman Doktè Leslie Jules li menm t ap fè sou la kreyasyon e kote ke li t ap fè mansyon de kòman ke nou menm nou gon responsabilite pou ke nou menm nou ko-gouvène avèk Dye ki se le kreyatè e ke li prezante nou lè lwa natirèl ke Bondye li menm li kreye pou li kapab gouvène e prezève la kreyasyon, linivè, right? Li klèman di ke genyen la lwa tèmodinamik ki genyen prensip antwopi ladan l, ki vle di ke si nou menm nou pa antreteni sa ki egziste nan linivè, sa ki egziste nan kreyasyon an, l ap deteryore. Se pa yon chwa ke nou genyen, se pa yon volonte yon moun ke nou menm n ap satisfè, men se Bondye ki kreye li konsa pou ke lèzòm kapab genyen yon koresponsabilite de gouvènans avèk li. Ok? Donk, m espere ke n ap gade videyo sa, n ap tande l, n ap konprann li. E, an deyò de sa, m vle atire atansyon nou pou m montre nou la grande nécessité ke, oubyen pètinans de enfòmasyon sa yo. Ann imajine tou senpleman ke kantite de moun ke nou wè k ap fè egzèsis avèk nou la, se yon kantite ki parèt aparamman anpil, ok, ki parèt enpe enteresan, ok, men, m di men, se pa yon, li pa menm reprezante yon katye, non. De kantite de moun sa ki la. Sa vle di ke tout moun pa oblije fè menm egzèsis. Ok? Tout moun pa oblije vini kouri, vini mache. Ou ka fè egzèsis lakay ou san pwoblèm. Ok? Ou ka fè abdomino, ou ka fè etirman, ou ka fè nenpòt tip de egzèsis ke ou fè lakay ou. Men ann konprann byen, pousantaj kantite de moun sa yo nou wè la, ki pa vo anyen ditou, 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 ditou de, se 100% moun ki dwe fè egzèsis. Se pa yon 15% ou 20% de moun ki dwe fè egzèsis. Se pa paske ou pa malad ou pa bezwen fè egzèsis. Se pa paske ou malad ou bezwen fè egzèsis. Paske mwen m te di sa, se te Doktè Auguste te di m ke pou m te rezoud pwoblèm sipwa mwen, mwen te bezwen kanmenm pratike lamach, ok, men se pa jisteman paske m gen yon pwoblèm de sipwa oubyen m genyen yon pwoblèm kèlkonk doktè di m mache, se natirèlman, si m pa antreteni kò mwen, si m pa fè egzèsis, sante fizik mwen ap afekte. Ok, donk se lalwa e konprann byen ke lide, anpil moun, mwen menm pèsonèlman, m te gen reflèks sa, byen ke m te evolye apre premye eksperyans mwen avèk klèb foutbòl kote ke yo t ap fè nou konprann enpòtans de egzèsis pou jenès la, pou ou kapab genyen yon lespri ki sen. Ok, donk li ekstrèmeman enpòtan. Men, jan m di a, m pa t pran l kòm yon konesans pou m te konnen ke se yon bagay ki fondamantal. Li fondamantal. Ok? Pa paske mwen menm pèsonèlman, mwen bezwen genyen gwo misk, ok, mwen bezwen genyen pektwo, mwen bezwen genyen yon fòm ke six pack, ok, epi pandan m ap di mwen bezwen genyen, gen anpil moun ki pa fè egzèsis paske yo di yo pa bezwen six pack, yo pa renmen six pack. Men se pa pou six pack ou fè egzèsis. Anpil moun al pran fòm six pack, ok, gason sitou, yo pran fòm six pack la, se jisteman paske, hey, li fè bo, ok, se agreyab kanmenm lè w ap gade yon nèg ki gen yon six pack. M poko gen six pack, hein. Ok, so, se enteresan, men se pa finalite a sa. Six pack pa six pack, kò w met mande egzèsis. Se pa pou six pack w ap fè li, se pa pou ou kapab vin gen yon fòm fizik. Men se dabò paske si ou pa fè egzèsis, w ap otomatikman sante fizik ou ap afekte. Menm si l pa afekte kounye a, nan yon sèten aj, w ap peye konsekans lan. Ok, donk sa vle di ke m vle ke nou menm nou konprann ke ti videyo sa yo ke m ap pataje ansanm avèk nou an, sètènman motivasyon an, se te jisteman pou vin di nou vagman ke mwen se yon atlèt STEPN, mwen genyen 20 enèji ki se sa ki kalifye m kòm atlèt e 30 tenis. Donk pandan 365 jou ki sot pase la yo e plis, donk mwen te kenbe yon disiplin kote ke GST te a 8 dola e GST rive a 0 dola 011, sètadi ke gen moun ki te kapab fè avèk menm nivo sa ke m genyen kòm atlèt la, kòm sa m te kapab fè pa jou lè GST te 8 dola, se te plis ke 2000 dola, ok, se te plis ke 2000 dola ke m potko genyen kapasite sa, ok, men si m te gen kapasite sa, sa vle di m t ap ka fè 2000 dola pou pi piti nan mwens ke 2 zè de tan de mach, ok, men nan menm sans lan tou, mwen te vin, nan menm sans lan tou, mwen te kontinye mache, menm pandan m pa t ap fè 5 dola. Kounye a, m ap fè 5 dola. Men l te pi ba, m pa t ap fè 5 dola nan tan de mach yo. Ok? Donk, malgre sa, m te kontinye mache paske se pa t al chèche fè 2000 dola nan mwens ke 2 zèdtan ki te motivasyon an, men se te vrèman vin gen disiplin fizik la. I mean, disiplin pou m fè egzèsis fizik la. So, mwen te fè li pandan tout peryòd de tan sa. Mwen vin ankouraje w, ou menm, pou di ke gen yon opòtinite ase enteresan ki pou yon aplikasyon ki kapab ede w gen disiplin pou fè egzèsis fizik la, pandan se tan ke w kapab akimile richès nan mache kripto a gras ak teknoloji blockchain la. Donk, se jisteman aspè sa ke m vle ke ou retni ke prezantasyon an ye. STEPN mete anpil ensitasyon sou aplikasyon an, kote ke l ap ankouraje kenbe w motive. Kòb ke w ap fè a, se youn nan sous de motivasyon yo, men genyen travay dekip, genyen maraton, genyen anpil ensitasyon ke STEPN kreye sou aplikasyon an. Prezantasyon videyo sa yo, yo kapab sèvi yon eleman de motivasyon pou ou tou. Si ou menm ou rete konekte avèk nou, si ou menm ou branche ansanm avèk nou, chak jou depi nou menm nou pa gen kontrent, paske n ap wè ke videyo pa poste egzakteman tou lè jou, paske gen kontrent de tan, gen obligasyon familyal e pwofesyonèl, donk sa ka deranje ke nou pa gen tan prezante yon videyo. Men regilyèman, nou fè efò pou ke nou pataje eksperyans de tou lè jou ansanm avèk ou, yon fason pou ou menm pou ou kapab rete motive. Alright, so pa bliye nan deskripsyon yo, w ap kapab jwenn enfòmasyon sou White Paper Stipend nan, ou kapab toujou li yo. M kwè gen ki an anglè, gen ki an fransè, gen ki an kreyòl. So, m panse ke nou fè tradiksyon yo, gen nou kite nan lang anglèz la, men gen nou fè tradiksyon yo pou fasilite konpreyansyon osi rapid ke posib. Donk, ou ka toujou gade yo, ou ka toujou poze nou kesyon nan kòmantè yo. Jan nou di an, nou pa reponn, nou pa toujou reponn a tan, men n ap reponn kanmenm. Alright. N ap rete konekte, nou se Stipendist Haiti. Let's go!